Bonjou fanmi m yo, byenveni nan Delight and Delight Ministries, yon plas kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Mwen priye ak konfyans ak Bondye ki restore tout bagay. Jodi a se mèkredi, jou restorasyon relasyonèl nou. Jodi a nou pral aprann nan lavi Jonathan ak David, de zanmi ki fè nou sonje ke Bondye souvan sèvi ak moun pou ranfòse nou. Kidonk, kèlkeswa kote w ye jodi a, pran yon gwo souf, lage tout chay relasyonèl ou yo nan men Bondye, epi ann chèche espwa Bondye ansanm ansanm. Vèsè prensipal nou pou jodi a, nou jwenn li nan 1 Samuel chapit 23 vèsè 16. Jonathan, pitit gason Sayil la, al jwenn David nan Orès, epi li ankouraje li nan lafwa l nan Bondye. Lavi pa t fèt pou nou viv li poukont nou kòm yon il. Gen sezon kote moun bezwen plis pase repons. Yo bezwen ankourajman, nou bezwen konvèsasyon ak youn lòt, nou bezwen zanmi, nou bezwen rapèl, yon vwa ki di nou pa abandone sa, pa kite sa, kontinye kwè Bondye. Anpil moun pèdi espwa paske yo izole tèt yo pandan sezon difisil yo. David t ap kouri pou lavi l, li t ap kache l, t ap tann, li pa t konnen sa lavni te rezève pou li. Pwomès Bondye te fè l pou l vin wa te sanble byen lwen. Lè sa a, Jonathan rive. Li pa t pote lajan, li pa t pote yon solisyon pou David, men li te pote ankourajman, li te pote prezans li. Sa se yon ministè tou, wi. Ministè de prezans. Gen nan sitiyasyon yon moun ye, pa gen anyen w ka ba li pou chanje sitiyasyon an. E w gen dwa pa gen anyen ankò, ot ke prezans ou. E sa vle di anpil, paske lajan pa ka achte sa. Bib la di, ebyen, li te ranfòse David nan Seyè a. Sa se youn nan pli gwo kado yon moun kapab ba w, e w ka bay yon lòt moun, se espwa. Relasyon ki an sante yo fè plis pase rann lavi agreyab. Yo ede nou siviv sezon difisil yo. Bondye souvan sèvi ak moun pou fè nou sonje sa l te deja di nou oubyen sa l te deja fè nou, pwomès li te deja fè n yo. Jonathan te fè David sonje pwomès Bondye yo lè David te gen difikilte pou l wè poukont li. Nou tout bezwen moun ki ranfòse lafwa n. E nou menm tou nou dwe vin moun ki ranfòse lafwa lòt moun. Yon mo ankourajman, rele yon moun lapriyè avè l, pataje yon vèsè de pwomès avè l, yon jès de jantiyès, yon konvèsasyon ki gade non, ki pale de vi, ki bay lavi, ki ankouraje. Yon temwayaj, yon eksperyans nou te fè a Bondye, kòman li te wè nou, li te debloke nou, amèn. Ka chanje tout yon jounen pou yon moun. Kesyon pou refleksyon, ki moun Bondye itilize pou ranfòse lafwa w? Epi kiyès ki bezwen ankourajman jodi a? An nou priye, zanmi m. Jewova Rohi nou, Seyè bèje nou an, nou felisite w, nou renmen w, nou bat bravo pou ou menm, nou di à Dieu toute la gloire. Nou onore w, nou egzalte w jodi a kòm Bondye ki mete moun nan lavi nou, moun sou wout nou pou ankouraje n, pou ranfòse n, epi pou sipòte n nan chemen an. Pawòl ou deklare nan Eklezyas chapit 4 vèsè 9 e 10, de moun pi bon pase yon sèl. Si youn tonbe, lòt la ka leve zanmi l. Nou fè louwanj ou paske ou pran swen relasyon n yo, ou ban nou ankourajman, ou ranfòse, ebyen, moun atravè kominote yo, epi lanmou koule atravè amitye ki fidèl yo, ki lwayal yo. Mèsi paske ou pa kreye nou kòm yon il pou nou viv pou kont nou. Ou beni nou avèk kominote, ou beni nou avèk zanmi, ou beni nou avèk ankourajè. Mèsi paske ou voye moun sou wout nou pou sipòte. Mèsi, Seyè, paske ou sèvi ak lòt moun pou fè n sonje pwomès ou yo lè n vle bliye yo. Èlolam, Bondye etènèl nou an, ou konnen lè nou bezwen yon mo dankourajman. Ou konnen lè n bezwen yon zanmi. Ou konnen lè nou bezwen yon moun ki kanpe bò kote nou, ki pou di nou ann avan, nou p ap kite sa. E pou toujou fidèl pou bay sa nou bezwen nan bon moman yo tou. Nou adore w, nou beni non w, nou di, oh, béni soit l'Éternel, béni soit le Père, le Fils et le Saint-Esprit de Dieu. Paske ou se yon Bondye de relasyon, d'encouragement et d'espoir. Papa fidèl nou, aprann nou viv, ebyen, byen, ebyen, kòm moun k ap ankouraje lòt moun. Aprann nou bati moun olye pou n kraze moun a pawòl k ap sot nan bouch nou. Aprann nou sèvi ak pawòl nou yo, ebyen, pou ankouraje lavi, pou nou pale lavi, paske w ban nou pouvwa, wi, Seyè. Nan Pwovèb 18, 21, ou di nou, ebyen, lang nou e pawòl ki sot nan bouch nou, Seyè, gen pouvwa ni lanmò, ni lavi. Nou vle pou nou gen pouvwa lavi, pou n toujou ap pale de lavi, pou pitit nou yo, pou fanmi n, pou moun ki arebò nou. Nenpòt sa n di, Seyè, pou jwenn, ebyen, glwa ladan, epi pou nou pale de lavi, pou n ankouraje lòt, e pou n ankouraje tèt nou tou, Seyè. Amèn. E Seyè, jodi a nou remèt tout sa k ka bloke, ebyen, avansman nou, tout sa k ka bloke, Seyè, relasyon nou plis sere avè w, nou lage tout nan men w, wi, Seyè. Vye ofans, rankin, mank de padon, dekourajman, vye pawòl negatif, Seyè, pawòl ki kraze, nou lage tout nan men w. Ede n reflete sou gras ou kontinyèlman. Ede nou wè glwa w plis, Seyè. Ede nou reflete sou lanmou, konpasyon. Aprann nou koute avèk pasyans. Aprann nou pale avèk sajès, avèk lanmou. Aprann nou renmen avèk fidelite, Seyè. E Seyè, bèje nou, bon bèje nou, vide espwa nan chak oditè k ap tande, ba yo plis lanmou, ankouraje yo, Seyè. O Papa, ede yo vin moun ki ranfòse lafwa lòt moun. Ede yo, Seyè, ebyen, pou yo toujou pale pawòl de vi, pawòl dankourajman, pou yo reflete kè Kris la. O, pou yo grandi, fwi de lespri yo, pou yo grandi, Seyè, nan tout, Papa. Papa, lè lòt moun dekouraje, ede nou pote limyè. Lè lòt moun vle febli, ede nou pote fòs. Lè lòt moun ap lite anba tray, ede nou pote espwa. Lè lòt moun bezwen yon zanmi, ede nou pou nou prezan. Nou tout ka fè ministè sa. Ou rele nou tout, Seyè, an adisyon pou nou pataje labòn nouvèl, men nou ka yon manm, nou ka fè ministè sa, kote nou pase yon ti tan de kalite a yon lòt ki nan bezwen pou ankouraje, pou tande, e sesi pou ankouraje, pou priye avèk yo, Seyè. Retabli kominikasyon nou yo, nou priye pou fanmi n yo, retabli, Seyè, konfyans, retabli ankourajman, retabli inite, Seyè, ou se yon Dye de linite. O, ou pa yon Bondye de divizyon, Seyè, nou gen anpil divizyon nan fanmi n yo, nan kominote n yo. Papa, Papa, tanpri, restore, rekonsilye pou nou, Seyè. Ede fanmi n yo vin kote moun jwenn fòs olye de dekourajman. Antoure yo avèk bon konseye, antoure yo ak zanmi fidèl, antoure oditè n yo ak moun ki kapab ranfòse lafwa yo, ede yo pote chay yo e avèk lòt moun. Papa, leve Ayiti devan w tou, wi, retabli fanmi yo, jèn yo, lidè yo, Seyè, tout moun, Papa, tanpri, Seyè, retabli relasyon yo, Papa. E Seyè, nou repanti, wi, de peche n yo, de fòt nou yo, o, ipokrizi n yo, Seyè, mank de padon nou yo, Seyè, o, mansonj nou yo, o, Seyè, padone n pou fwa nou izole tèt nou, o, kote nou santi n pa bezwen èd, nou tout bezwen youn lòt, Seyè. Ou kreye n pou n viv kòm yon vilaj, kòm yon kominote, Seyè. Ede nou, pafwa n kite ògèy anpeche nou resevwa ankourajman lòt moun, Papa. Padone nou pou fwa nou rate opòtinite pou n ta ankouraje yon lòt moun ki bezwen kouraj. Padone nou pou fwa n kite blesi relasyonèl yo fè n retire tèt nou nan kominote kote ou te plase nou, Seyè. O Papa, ede nou, ede nou, ede nou. Nou bezwen w plis, Seyè. Nou bezwen w plis. E Seyè, nou mande w, Papa, ebyen, Bondye fidèl nou an, pou nou mete plis konfyans nan ou menm. Ede nou, Seyè, paske pawòl ou deklare nan Ebre 10, vèsè 24 e 25, ou di, ann veye youn sou lòt pou nou ankouraje lanmou ak bon zèv, pandan n ap ankouraje youn lòt. O Seyè, jodi a nou kwè e w ap mete bon moun sou chemen nou, bon moun sou chemen oditè yo. Nou kwè w ap geri relasyon yo ki blese, Seyè. Nou kwè, dans le nom précieux de Jésus-Christ, w ap ranfòse moun ki dekouraje yo. Nou kwè w ap sèvi ak nou, Seyè, pou pote espwa bay lòt moun. Nou rejwi paske, Seyè, ou toujou pran swen relasyon yo. Nou rejwi, Seyè, nou konnen, ebyen, oditè nou yo pral jwenn plis ankourajman, e yo menm tou, y ap vin yon pi bon zouti toujou, ebyen, pou yo bati olye de detwi. Nou rejwi, Seyè, paske w pa janm bliye nou, Papa. Nou konnen w ap voye, ebyen, moun sou wout nou tou, moun sou wout pitit nou yo, moun sou wout mari yo, madanm yo, Seyè, moun ki nan bezwen yo, ki bezwen yon moun, w ap voye yon moun, w ap voye yon zanj, Seyè, sou wout yo, Papa, ki va ankouraje yo grandi nan lafwa. Se konsa nou priye w, non paske nou gen merit, nou priye w dans le nom précieux de Jésus-Christ. Leson pou jodi a, relasyon ki an sante yo ranfòse espwa. Amèn, amèn. Donk sonje relasyon ki an sante yo, ebyen ranfòse lespwa pou tèt ou e sesi pou lòt moun. Amèn. Donk envitasyon nou pou jodi a se pou moun ki panko gon relasyon ofisyèl e pèsonèl avèk Jezi Kris. Pa gen lòt fason pou nou gen aksè avèk le Pè ot ke resevwa Jezi Kris nan kè nou pa lafwa. Li fè l trè klè nan pawòl li, amèn, ebyen nan Jan 14, 6, kote Jezi Kris, li se chemen an, se verite a, se lavi. Bondye ankouraje nou, l enstwi nou nan Women 10, 9, si nou konfese ke Jezi Kris se sovè nou e ke l te mouri pou nou, nou kwè ke l te mouri, leve sòti vivan nan lanmò, nou va sove. Pwen bar. Donk, vire, tanpri zanmi m, si w panko resevwa Kris kòm sovè pèsonèl ou, vire vin jwenn li jodi a non. Se pa pa aksidan si w ap tande, ebyen, emisyon sa a, videyo sa a. Mete konfyans ou nan li jodi a non. Resevwa kado delivrans lan pa lafwa non, zanmi m. Si w vle mete lafwa w nan Jezi Kris, ebyen, priye lapriyè senp sa a. Seyè Jezi, mwen vin devan w jodi a, jan m ye a. Mwen kwè w te mouri pou peche mwen yo, epi ou te leve sòti vivan. Tanpri padone m, sove m, epi retabli m. Mwen mete lafwa mwen nan ou kòm Seyè m ak Sovè m. Ranpli mwen avèk Sentespri w, epi ede mwen swiv ou tout jou lavi m. Mèsi paske w renmen mwen, mèsi ou sove mwen, nan non Jezi Kris mwen priye w. Amèn. Si w te lapriyè ak tout kè w, byenveni nan fanmi Bondye. Syèl la ap rejwi epi nou menm n ap rejwi avèk ou jodi a. E w gen tout aksè a Bondye le Pè paske ou fè sa w dwe fè, ou resevwa Kris pa lafwa nan kè w e sesi ou konfese nan bouch ke ou fè l. Amèn. Donk kounye a w ap chèche lòt moun ki deja fè sa, ebyen kote pou kominike avè yo, chèche yon bon legliz, Bondye va dirije w nan yon bon legliz, epi pou kòmanse grandi dans la parole, grandi dans la prière, grandi dans la foi, epi de jou an jou, w ap vin pli djanm djanm, epi relasyon ap pli sere avec le Père, le Fils et le Saint-Esprit de Dieu. E zanmi, manm fanmi, ebyen, ministè Delight in the Light pran swen pou pataje devosyon sa a jodi a. Petèt yon moun bezwen yon mo dankourajman. Petèt yon moun bezwen sonje ke Bondye toujou voye lòt moun pou ranfòse lajwa yo, lafwa yo, pandan yo nan yon sezon difisil. Tanpri pataje, ebyen, avèk lòt moun devosyon sa e sesi e chanèl YouTube lan kote pou yo gen aksè, full aksè a resous yo. Epi kite Bondye sèvi avèk chanèl la e sesi devosyon jodi a pou pote espwa, fòs ak restorasyon nan lavi yon lòt moun. Wi, bonte ak favè Bondye ap akonpaye w tout jou lavi w, epi w ap rete nan kay Seyè a pou toutan. Sonje byen, fanmi m yo, nou sèvi Bondye ki toujou restore a. Amèn. N ap avanse de gras rive nan pli gran glwa Seyè a. A la pwochèn e rete beni.